Yon sosyete pa ka egziste ni fè siksè san ke lidè l yo pa chita pale e fè deba pou brase lide pou jwenn yon solisyon ki ka ede jenès li avanse. Se pou tèt sa, jedi premye jen, a 9 è diswa sou platfòm Ouvri Baryè a, n ap gen yon gwo deba ant diplomat Rod Joseph e politològ konpatriyòt Lolo. Ke tout bagay k ap fèt nan monn nan se yon akò, Ayiti, konstitisyon nou pa konn akò. Konstitisyon Angletè konnen akò, men yo pa janm itilize l. Yo itilize trete. Konstitisyon Bèljik konnen akò, yo pa janm itilize l, yo itilize trete. M ap pral ba w ti diferans ant yo de. Wi yon trete vle di yon akò, men yon akò pa vle di yon trete. Paske fransè a tande pale lè trete, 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 li vle tradui dokiman an, li mete akò. Mwen gen anviwon 7 an depi m ap pale de nesesite pou Ayiti jwenn yon nouvèl klas dirijan. Kit li rele Lavalas, Divalyeris, Pitit Desalin, PHTK ak tout rès klas politik la, yo tout se menm kabrit tomazo, menm plim, menm plimaj, ki kontribye a yon tan ou yon lòt nan mennen Ayiti nan labou ke l ap benyen jodi a. M souvan di ke genyen yon nesesite pou nou ranplase klas politik tradisyonèl sa a, de la tèt o pye, alawonnbadè, avèk lajenès. Kèlkeswa sosyete ki t ap soufri nan lemonn lan, se souvan jenès li, yon klas moun ki pwòp, yon klas moun san istwa, yon klas moun san pase louch, yon klas moun ki gen men yo klin, yon klas moun ki pa gen san sosyete a nan men yo, ki souvan pran rèn bagay yo, epi redrese tout sa ki merite redrese, epi mete peyi a sou ray devlopman. Pa rate gwo kokennchenn randevou sa a, jedi premye jen a 9 è PM. Si w ta renmen poze kesyon, voye kesyon yo ann avans sou ouvribaryè@gmail.com. N ap tann ou!